Donk show t ap fèt men m pa t enkli vrèman. Ok. Bro, m santi m pa nan mwen menm. Malgre lè repetisyon rive wi. Repetisyon t ap fini a 8 è, li 8 è 15 ou 20. Mwen dekonekte mikwo m, m ale nan machin mwen. E m di sa deja wi, si m ap di on bagay la ki pa verite, m nan emisyon la m konnen Maestro Brutus ap gade l, ke Maestro an rele pou demanti Widler Octavius, di w ap bay manti. E mwen gen prèv. Paske m gen lontan m ap sanble ti prèv mwen tou. M gen prèv on pakèt bagay. Men jan m di nou an m pa vini. So kounya w ale nan machin nan, èske repetisyon an kanpe, fini, sa maestro a fè? Maestro an sòti deyò. Li di m, Wed, sa k pase? Apa w sòti kite repetisyon an? M di, Maes, sa k ap pase nan djaz an la pa fè m plezi menm. Mwen ka konprann poukisa nou pa just sensè avè m. Sa ka rive, Maes, nou gen dwa pa ka fonksyone ansanm. Men, nou pa oblije fè l jan n ap fè l la la. M santi m pa gen plas mwen. Se kòmsi on nèg nou bezwen mete, nou mete deyò, men nou pa vle di ke nou mete l deyò. Nou vle se li k pran desizyon an pou tèt li. Nou mete l enkonfòtab pou li menm li vire do l ale. Maestro Brutus di m, Wed, m pa konprann sa w ap di a, desann pou nou pale. M pa fè rezistans, m pake machin mwen, mwen desann, m ap rantre a maestro, m ap pale a maestro an pou n al anndan. Lè m rive anndan, men sa m pral di an la, m pa ta vle lonmen non misye non, paske m fini a sa m padone misye pou sa l fè a. Paske m konprann, m konprann reyaksyon misye a, m konprann kisa k fè misye te fè sa l te fè a, e m te pale a misye, m pa gen okenn pwoblèm a misye ankò, nou pale, nou salye, m padone misye. Men m ap eksplike l. Lè m rive anndan kibòdis lan, ki se JB, m jwenn misye ap pale, misye di ke m se yon ti frekan, m se yon nèg ki dis ki dat, o m vin la, m dekonekte mikwo m, m ale, se yon frekan m ye, kòman m fè dekonekte mikwo m m ale, olye bagay se paske se yon frekan m ye, depi nèg sa yo chante yon mizik ki fè hit yo konprann se yon pakèt afè yo ye, yo pa anyen, yon pakèt istwa. M sezi, e mwen menm ki te gentan konnen ke gen de bagay si m kite emosyon pote m ale, yo pral fè jan y abitye fè pou fè konprann ke se Wid ki dis ki dat. Mwen di frè pa m, m pa gen pwoblèm avè w non. Si w vle kite djaz la pou mwen, m pa fè w anyen. M pa gen djaz. Ou konprann? Si w santi ke w pa ka ret bò kote m, m prefere m deplase, petèt se mwen ki pwoblèm nan. Ou pa bezwen kite djaz la pou mwen. Mwen tou pran wout mwen, m retounen pou m al nan machin mwen. Misye swiv mwen deyò al soti pou l vin goumen, pou l plonje sou mwen, se 2 moun ki kenbe l. Gen youn se zanmi Eminix, youn se zanmi Eminix ki kenbe misye. Misye swiv ou deyò a? Deyò a pou l vin goumen avè m. Pandan m kanpe, m pa fè misye anyen, m pa di misye anyen. M ap ri. Ok. Misye vin plonje pou l goumen avè m, se kenbe yo kenbe misye. Ok. Kounye a m di frè m, ban m di w yon bagay. Wè mwen menm, mwen se yon moun ki respekte moun. Men m pral tou di yon bagay pou fanatik yo konprann. Wè nan biznis sa a, depi w se yon nèg ki gen karaktè brother, moun p ap renmen w, w ap pase mizè. Wè lè w se yon nèg ki gen karaktè papa, ki pa pran nenpòt bagay nan men moun, y ap toujou fè w pase pou bèt nwa, y ap toujou fè konprann ke se ou k pa bon, ke w gen tout defo sou latè, fò w parèt lèd. Mwen m se yon nèg ki gen karaktè. Men kounye a la, lè sa fèt, yo kenbe misye, sa pa vin fèt. Mwen di misye, e gason nou ye. Si m te gen yon pwoblèm avè w, m t ap kanpe pou m jere l an gason ansanm avè w. Ok baz. E m t ap di w li tou, oubyen jan pou n jere l lan nou te ka jere l. Men m konnen m pa gen anyen avè w, li di wè m di wè m kanpe se moun k ap kenbe w. M di m ap pale avè w se moun k ap kenbe w pa plonje sou mwen. Kisa m fè w zanmi m? M di misye èske w vle pale avè m? Paske se gason nou ye, an nou jere l an gason. Misye di m pa gen pwoblèm. M di frè m, m pase de men nan kou l, m di frè m, èske on jou w vin nan djaz la m janm derespekte w? Misye di non. M di misye èske m janm di w bagay ki deplase? Misye di non. M di ki pwoblèm ou avè m? Li di non m twò frekan, ou pa gen dwa nou fè 4 mwa ap repete la, ou pa la, epi kounye a m di m pa la, èske se mwen ki te vle pa la? Oubyen se yon sikonstans ki fè ke m pa la? Li di non, se paske nou fè 4 mwa la ou vini, e kòmsi nou wè w pa sou repete. M di non, mwen vini men m wè nou pa sou repete pou mwen. Donk, se sa ki fè m fristre, ki fè m deplase. Ok. Misye vin konprann? Kounye a, misye di non bagay, o se konsa bagay. Kounye a, m di misye poukisa w rantre nan pèsonalite m konsa pou w ap di m de bagay, pou w trete m ke se paske m fè yon grenn hit m panse m bagay. M di misye kisa m fè w? Ou trete m de ti chantè, bagay sa yo. M di misye, tande, m di misye baz, misye di m li pa t di sa, m di misye frè m, ou gen dwa pale avèk kò w lè w di sa. Wè mwen menm m kenbe tout sanfwa m nan, se paske gen de bagay mwen okouran yo, m konnen yo. Ok. Men m ap make sure ke pou m pa gen bagay ki soti sou mwen. Ou an w ap mache sou 13 pou w pa pile 14. Pou m pa pile. Finalman, èske nou te vin antann nou, nou bay akolad, gason gason? Men sa m ap di, m di misye, kounye a m di misye ok pa gen pwoblèm. Mwen di misye, premyè, lòt bagay ankò, ou di ke, ou di ke se paske m te respektan. M di, repetisyon se te de 4 è a 8 è. A ki lè mwen dekonekte mikwo m? M di 8 è 15 ou 20, right? Donk, repetisyon fini, pa vre? Avan yè nou te dekonekte Zoom tou pou n ale, èske w pa t wè tout moun te fè l, èske m te gen pwoblèm a moun pou sa? M di lòt bagay ankò, gen de bagay ki pase nan djaz la, si gen moun ki pou jere l se staff management. Ou se yon mizisyen k ap fè djòb li menm jan avè m. Gen de bagay se pa Nou menm. plas ou pou w bagay. M ka konprann gen yon bagay ki ka pase ke w pa renmen, ou ka pale avè m. Men manke m dega jan w manke m dega la, li moutre m ke gen de bagay ke m t ap reflechi, m ap panse ki egziste vre. M ap misye di monchè, m dakò ekskize m paske m vin jwenn ou nan djaz ou, m pa t sipoze vin fè tout bagay sa avè w, m vin jwenn monchè m ap kite djaz ou. M di non pa gen tout bagay sa brother pa m, nou pa rive la. M di misye m pa gen pwoblèm avè w non brother pa m, kwè m si w vle, m pa gen okenn pwoblèm avè w pou sa w fè a paske m gentan konnen reyaksyon ke w genyen an, ki rezon ki fè w genyen l. M di w, ou fenk vin nan djaz lan right? M fè 5 an nan djaz lan pa vre? Pral gen, m fè 5, m rantre an 2015, 5 an nan djaz lan. M di misye ban m di w yon bagay. Ou panse w ka rantre nan djaz lan avan yè la epi w just parèt pou w ta oze pale avè m konsa? Se paske gen de bagay k ap pale, k ap bouyi, k ap di, ke ou menm ou okouran yo, ke ou konn sa k ap fèt yo. E m toujou di sa, gon bagay m toujou repete, m toujou di, konplo pi fò pase wonga. Menm nan labib. Si yon nèg vin lakay ou brother, madanm ou gon respè l pa gen pou ou oubyen madanm ou ap trèt ou, madanm ou ap di de bagay sou ou, li pral vin pa gen respè pou ou an fonksyon de madanm ou. Of course. Donk m gen dwa nan kay la malgre lakay ou m ye epi m ap manke w dega e poukisa paske madanm ou gen dwa fè m santi ke kounya se madanm ou pral di ke ok bon misye m pa vle misye nan kay la m pa di ou konprann sa m di w lan donk kounya m gen dwa ap manke w respè paske madanm ou m wè madanm ou pa gen respè pou ou e madanm ou li pa vrèman gen yon lanmou pou ou madanm ou pa renmen w nan kay la vre li ta kontan w pa nan kay la pou yon lòt nèg vini donk se sa mwen vin konprann misye lè kounya nou pale jou jous lè sa man we m fache m di misye m ap mande misye kisa m genyen avè w brother kisa m fè w m di m fè 5 an nan djaz Maestro Brutus se premye fwa tande byen wi se premye fwa yon bagay konsa rive depi lè m nan djaz la pandan 5 an donk Maestro Brutus menm jan l fè a li vin mande m mwen di sa k pase m antre pou nou al pale donk ou fè sa Mwen m pa bezwen nan pale anpil pou n pral rive nan kote pou nou pa ta sipoze rive, m just soti. E, mezanmi, jan m di nou la m pa vin pentire pèsonn. Dayè, jan m di nou Zenglen se djaz mwen, l ap toujou rete djaz mwen. E si m sa m ye jodi an, se gras a Zenglen. Bondye anvan e aprè sa e Zenglen l ye. Sa pase. Tande, wi, sa pase. Sa vle di ke m pa, m pa, m pa, m pa, m pa, m pa ba misye. Men lè sa a, kote Mini?